Tonm avè yo nèt. Ou konprann? Ou konprann? M pral pibliye tout konvèsasyon m avè yo nèt, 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 Morvan. Ou konprann? Mezanmi, kote nou, kote nou, kote nou? Jodi dimanch la, nou wè gen ti tan. Epi yon gwo bon, yon gwo bonswa, yon gwo bonjou avèk chak grenn Ayisyen, ou konprann mwen, k ap viv nenpòt kote sou bout tè sa. Yon gwo bonswa, yon gwo bonjou, ou konprann mwen, avèk chak grenn Ayisyen k ap viv Brezil, Chili, Sendomeng, nan ti Antiy yo, Kanada. E m t ap pale a Morvan la. Morvan met granmoun sou ou tande. M tande lè w tounen Kanada, m tande lè w tounen Kanada ou pral frape m. Kisa w ka di sou mwen ankò? Ou pral vin fè manti? E mezanmi, m t ap pale a Morvan, yo di m li poste yon ekip apèl manke, kote ke m t ap rele epi Morvan moutre ke li pa pran apèl mwen. E m pa nan bagay fè manti, blofè, m tande w gen chinwa, vòlè telefòn. Ou konprann? Vòlè telefòn. Morvan, men mwen wi, men babe a. Epi mwen tounen. Bon, m gentan salye dyaspora m yo deja. E n ap remake ke, mezanmi men ni, nou wè, bèl ti mayo, bèl ti bagay, e pa Ayiti m achte yo. E toujou zanmi, fanmi, moun ki nan dyaspora ki ban mwen yo. E jodi an, m ap fè kanpay sa sou rezo sosyo yo, n ap pale chak jou. Byen ke gen moun ki di m fè silans, ou pale twòp, e silans fè plis bri ke bal, e silans se yon gwo zam. Wi, m aksepte, silans fè plis bri ke bal, e m aksepte ke silans se yon gwo zam. Men jodi a, lè w gen yon ti vagabon, lè w gen yon chèf gang, ou gen yon vòlè tankou Morvan, e ke ki moute sou rezo sosyo yo pou etwal, pou views, e pou chache, ou konprann mwen, e pou chache kòmsi, kòman m ta di mo sa la, pou chache senpati moun, vizibilite pou fè moun wè l, epi k ap fè manti. Epi, m ap pwofite salye chak grenn moun Gran Ravin, m ap pwofite salye manman oubyen papa Evelyne Sincère. Mesye Morvan tèlman vakabon, Morvan tèlman mechan, Morvan tèlman chyen. Gen yon chyen ki te ba w tete Morvan. Paske w pa ta ka di m menm, si w te gen pitit fi, nan kondisyon Evelyne Sincère mouri la, pou ta kite lapolis a lajistis fè travay li, pou yo ka jwenn vrè koupab lan, pou yo ka jwenn moun ki te patisipe nan krim kont Evelyne Sincère lan. Pi gwo sèvis nou te ka rann Evelyne Sincère, nou pa ka mennen l, nou pa ka ba l lavi ankò. Li gentan mouri deja. Men pi gwo sèvis nou te ka rann Evelyne Sincère, se kote l ye la pou l ta wè vagabon sal, nèg sal ki te fè zak sa sou li a, ap kanni nan prizon. E pi gwo byen yo, m live wi zanmi, ou wè sa deja menn, etèn moto a monchè. Moto a ap fè bri, m live wi menn. Epi nou pap menm ka pale tou non. M live, sa w ap di la ap moute sou telefòn mwen an, ann pale aprè menn. Sa w ap tounen kote m aprè, ou konn depi w vin kote m fò m pale avè w. Hein cheri? Enben ok, san presyon. M ap pran yon ti vòlè k rele Morvan la. Ban m pale a Morvan, epi n ap pale aprè. Wi, mezanmi, entènot yo, moun Facebook yo, moun ki fè rezo sosyo anpil yo. On malere, on malere, on malerèz tankou manman Evelyne, pi gwo sèvis ou te ka rann li, se wè nèg sal, gang, vòlè, nèg ki pran l, ki tiye l yo, se ta bay fanmi l jistis. Morvan kraze ankèt lapolis, Morvan kraze tout sa lajistis te ka fè. Morvan di konsa, li fè pitit moun yo pase. Premyèman, ban m ale, m p ap twò prese tou non, ban m fè yon bese. E menm si nou wè m ap pale konsa, m pa eksite. E konsa m pale e te vwa m ki konsa. Premyèman, Morvan fè pitit moun yo pase tankou de ryen netè, tankou se yon ti fanm ki te nan gang, mezanmi. Morvan di konsa, Obed, non ma chérie, kòman w ye? Morvan di konsa, Obed fè tifi a fimen bòz, epi tifi a te nan baz krache dife, epi tifi a pran pawòl ki konn ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, epi nan pawòl l ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, e ke kounye an la menm, yo pran tifi a, e ke kounye a menm y al touye. Bon, ki moun ki sòt, ki pa gen lespri ki ta wè? Si se ta mwen, si se ta mwen ki ta fè Obed Kiki Joseph fè yon aksyon konsa. Obed Kiki Joseph te nan men nou. Nou ta pran Obed Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt kò a, pèsonn moun pa t ap janm wè l. Kounye a, tout moun t ap chache Obed Kiki Joseph, yo t ap di se Obed Kiki Joseph ki fè zak la, epi kounye a nou pa t ap janm jwenn li. E nèg k ap vin bay katon wouj anba live mwen an, nèg k ap vin ranse, k ap vin di m radote, yo demaske nou anba live la. Ok? Jodi a n ap fè lemond antye konn laverite, on ti vòlè, on ti gang, ti vòlè telefòn akademi ki rele Morvan nan, vin ap ranse. Li gentan kouri pran devan, Morvan wa pran devan. Kòm ou di konsa, m pral fè tout moun yo wè konvèsasyon yo nèt. Kòm ou di konsa ou p ap rele m nan telefòn ankò, si m vle m a bloke w. M ap fè tout moun wè. E kwè w te di w pa konn pale avè m. Mezanmi al tande voice kote mwen e Morvan t ap pale a. Al tande voice lan. E wi Morvan, si kounye a Obed Kiki Joseph te gen yon bagay pou l te wè a Jenèf, m p ap annik tou pran Obed Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt li, epi pèsonn moun pa t ap jwenn kò a. Kounye a nou t ap di n ap chache Obed Kiki Joseph, nou pa t ap janm jwenn li. Nou pa t ap janm jwenn li. Ki enterè m genyen M pran Robert Kiki Joseph, mwen fè videyo avè l, mwen remèt li bay lapolis, epi Morvan di nou touye yon nèg ki rele Daniel, epi kounye a m touye papa Robert Kiki Joseph, mwen kidnape manman Robert Kiki Joseph, ki enterè m gen m te bezwen fè tout bagay sa yo? Ou konprann? Ki enterè m t ap bezwen fè tout sa yo, Morvan? Morvan, depi w di konsa ke ou gen yon ti kòb lan men w, konsa ke m ap fè moun yo wè kòman konvèsasyon mwen menm avè w konn genyen, kòman mwen menm avè w konn ap pale. E pa bliye Morvan, depi w vòlè yo mete w deyò e akademi. M pral montre moun yo konvèsasyon m avè w. W ap di konsa e ke e m pa gen tan pou m mennen ankèt, fò m ta al mennen ankèt pou m konn poukisa yo te mete w deyò akademi, e paske m nan vòlè, m nan kidnaping. Morvan, nou konnen kòmsi ti djòb yo ba w fè a, m di sa ankò. Ke l te Dimitri Vorbe, ke l te Don Kato, ke l te Morvan ap chache atansyon, menm ou a, moun nan jwenn li mwen. Morvan ap chache atansyon. Vwala le mo egzak. Ou se yon nèg k ap chache atansyon. Ou se yon nèg ki ap bat kòmsi pou fè moun wè w. E w ap chache etwal nan fè manti. Pa egzanp, depi w di yon bagay ki mal, m pral di w yon bagay. Tout moun konnen mezanmi gon maladi de a k rele maladi barbecue sitroz. Moun ki soufri maladi barbecue sitroz yo, e kòman maladi sa devlope sou yo, kòman sentwòm nan ye, w ap dòmi ou reve barbecue, w ap mache ou wè barbecue dèyè tèt ou, ou kanpe ou wè barbecue devan w, e nan katye bò lakay ou, ou santi ke barbecue prèske rive ladan l, e ou pa viv anpè lè w soufri maladi sa paske barbecue pa vle wè vòlè, barbecue pa vle wè gang, barbecue pa vle wè kidnapè, barbecue pa vle wè ti vòlè tankou Morvan. Se sa k fè Morvan soufri maladi barbecue sitroz, e pou Morvan fè wè l, paske m pa di nou pa bay tèt nou manti. Poze tèt nou kesyon poukisa depi w marye barbecue ladan l, wè tout bagay yo mete barbecue. Barbecue. Ok? Barbecue. An lè se yon nèg ki gen 6000 a 6000 a 7000 moun bay. Ebyen men poutèt sa wi. E nou bay fo enfòmasyon wi. Epi nou menm nou se yon pèp a sansasyon. Nou toujou ap chache moun k ap radote, k ap bay manti wi. Ou gade ou menm ou vin anba live mwen an la. Ou ta di ou p ap swiv mwen? Ou sa w vin anba live mwen vin ap radote la. Retire kò w anba live la. Pati. Retire kò w anba live la la. Vin ap radote la. Wi ann ale. Moun k ap fè analiz mezanmi ki moun ki sòt? Ki moun ki sòt? Robert Kiki Joseph te nan Jenèf. Epi nou t ap pran Robert Kiki Joseph, nou touye l, nou pa t ap janm jwenn kò a. Tout moun t ap chache Robert Kiki Joseph, nou pa t ap jwenn li. Nou pa t ap jwenn li. Lè yo vin bay pale, vin ap di Robert Kiki Joseph te nan Jenèf. Sa montre ke kòmsi m ta di w Morvan nou se yon bout moun. Epi kounye a, wè, m gentan gen yon moun Kanada k rele m, li di papa Morvan fèk poste sou paj Facebook li, e ke gen yon ekip foto, e li screenshot yon ekip bagay kote w ap rele l, li screenshot yon ekip apèl manke. Lach. Mete konvèsasyon mwen menm avè w lan. Mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w yo. Morvan mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w kounye a la. Gon nèg k ap chache atansyon, m jwenn mo a. On nèg ki lach lè m rele l nan telefòn ki tou pè la. W ap wè li menm sèlman k ap plede ekri anba live mwen an la. L ap chache atansyon, l bezwen m site non l. M pa site non grapyay ankò. Ok? Nèg la k ap chache atansyon sot anba live la. Ou wè avè w m ap pale. Ou konprann m p ap site non menm. Ou bezwen atansyon, li gentan ap ekri m tankou lach pou m ka reponn li. M p ap ba w atansyon. Ok? Mwen menm pou sa m reponn Morvan. Se paske Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa. Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa mwen. Ou pran pitit moun yo, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan baz, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan Jenèf. Ou bwouye tout pis lapolis. Kote ke ou vle moutre ke e demwazèl la t ap fè e t ap pran pawòl nan Jenèf, mennen ale nan e mennen ale e sou Bèlè, e kounye a menm, e poutèt sa, gon reyinyon ki fin fèt, aprè reyinyon an, m pase lòd touye demwazèl la, e lè m fin touye demwazèl la, patati patata. Yo danje m di w m p ap reponn ou deja. M p ap reponn ou. Ou bezwen atansyon, m p ap reponn ou. Lach. Menm lè m rele w nan telefòn, ou mèt ekri toujou. E ou k ap ekri la. M p ap di kiyès pou moun yo pa twò fokis. Ay w ap ekri san rete la. M p ap reponn ou sou moun. Bon, m kontinye pale a moun yo. Obed Kiki Joseph te nan Jenèf. Yo t ap mande disparèt Obed Kiki Joseph. Ki moun ki gen bon sans ki p ap wè sa w ap di yo e manti? Kounye a, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen? On ti kòb ou pran, ou vin ap radote, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen, sa w ap nan men Dimitri Vorbe ou tonbe ap ranse. Moun k ap di bagay Morvan gen 6 a 7 mil konbyen, konbyen moun k ap swiv li a? E sa bagay ki gade Morvan? Dayè mwen menm m wè kòmsi pou m gade e lè m t ap tande gon moun wi ki te di konsa e ke gon atis ki te di li t ap bay on kòb pou moun ki pran nè a. M pa bezwen lajan paske men m tande m tande misye se atis m pa konn kisa misye konn fè. M pa konn si se chante, si se teyat, m pa konn kisa misye konn fè. Sof ke m konnen si misye atis, si l gen lajan e pa mwen, dayè m pa menm swiv moun konsa. E pa mòd moun sa yo m swiv la. Bon m avanse. Kounye a, Morvan, bon talè a n fèk ap pale, m ap plede rele w. Wi m t ap rele w vre. Men w pa janm bay konbyen fwa w rele m yo non, m pral poste yo. M ap fè w gade Morvan. M ap fè w met granmoun sou ou. M tande yo di konsa, yo di konsa, e yo di konsa, e Morvan poste yon screenshot kote m t ap plede rele l e ke l pa reponn. Lè m di w sou moun, m pa reponn ou menm. Sou moun. Ou vin anba live la, ou vin chache atansyon nan men m. M te rele w nan telefòn, ou tèlman pè lè w wè mwen, ou manke jete l. Ou pa wè sèl ou k ap ekri la ban mwen. M pa gade konbyen fwa w ekri. Malgre m pa plis sa moun ap ekri. Si yon moun ap ekri anba live mwen la, se aprè m pral wè sa w te ekri. Si yon moun poze m yon kesyon la, se aprè m pral wè. Ou pa menm bezwen ap bay menm. Ou konprann? Men ou menm kòm sou moun, w ap ekri san rete pou m ka wè se ou pou m ka reponn ou. M p ap reponn ou. Manman cheri, kòman w ye? M p ap reponn ou. M ap fè w kite sou moun. M pa pale a nèg ki lach, m pa pale a nèg ki gen, kòman w ye mon amour? M pa pale a moun ki, m pa pale a moun ki pa gen karaktè. Ou lach, vin mete radote anba live mwen chak lè m ap fè live, e ou pa janm gen kran. M p ap reponn ou. Lè kounye a sou moun ap di m mèt rele, m mèt rele, m mèt rele w. Ou bezwen ran, ou bezwen zanmi. Al bè ran, chache ran sou moun. M p ap rele w. M pa konn ki moun ou ye, m p ap pale avè w. M ap pale a yon nèg ki te akademi, ki vòlè yon telefòn, yo mete l deyò akademi pou vòlè. Jounen jodi a, ki rive e, ki rive e Kanada, epi kounye a ou konprann mwen, jan m di w lan, ki vin ap fè yon jan e ke pou li atire atansyon sou li, ki vin ap fè yon jan pou l fè etwal. Ou konprann? M p ap rele yon nèg konsa. Ou konprann? Ou konnen ou pa ka kenbe. Ou oblije gad kèk kòmantè. Non, m pap kite yo joure wi. Non, m pap joure avè yo non. E nèg m reponn nan se yon soumoun yon lè m te rele l. M pa konnen li di e polisye li, m pa konn kiyès li ye, m pa konn ki moun li ye. Men mwen wap wè l anba live mwen la l mande anraje. Men se yon nèg ki bezwen atansyon tankou nèg ki bezwen m pale avè l pou l ka pran level. Paske gon polisye, gon polisye lè l te fèk gradye li te vin tire bò lakay mwen. Epi lè yon nèg polisye al tire al di pou Babekyou te ka reponn e ke pou l gen level. Paske lè tout moun tande se mwen k ap goumen anfas Babekyou m ka gen level. Ou konprann? Wap wè soumoun sa anba pòs mwen an la band anraje. Epi pou moun kap di m pale twòp yo je vous en prie ok ou mèt te zanmi m ou mèt te moun ou te a map pale san rete. Moun ap plede di w pale twòp fè silans bagay sa. Nèg yo nèg yo pou moun ap di m fè silans m pale twòp la nèg yo fè tout moun pè sou rezo sosyo depi w manke ekri yon bagay an favè m nèg yo konsidere ekri w an prive pou yo menase w. Kounye a menm si moun nan ta anvi defann mwen li pè pale. Ah m pap pale avèw. Ou mèt joure m pa fout anyen m pap pale avèw. Ou bezwen m site nonw. Ou wè m pa site nonw nan live ankò. Soumoun. Soumoun. Bon, bon m pa menm konn lè wap fè live menm. Gade si wap fè live wap wè si wap wè m anbal. E ou paka fè live paske se yon ti vòlò ye wap kache figi w. Kounye a nou pap pale konsa. Fè yon live m ka al anba live ou a. Depi w fè yon live m pral anbal. Sa di m pa pral nan pale avè w. Mwen menm m ap pale, m ap di tout sa m gen pou m di. Moun pa di m pa pale. M ap di men w pale twòp, fè silans. Depi nan kòmansman mwen di, yo di silans fè plis bri pase bal. Bon mwen menm mwen chwazi pale. M chwazi pale menn. Mwen gade, gade aprè midi a la m fin benyen. Bon mwen met ti mayo m sou mwen, ti kepi m. Epi m di bon, moun nan ekri m. Moun nan ekri m. E, wi, e Yabouke, m pral met screenshot yo talè wi. Lòt screenshot wi. Bay jodi dimanch lan m fèk pale a Morvan lan. Bay jodi dimanch lan kote m te fèk ap pale a Morvan. M pral screenshot tout sa mwen menm avè l t ap di yo. Ou konprann? E m p ap reponn ou menm ti vòlè. Yon ti vòlè w ye m p ap reponn ou ditou. Anba live mwen m pa reponn ti vòlè. Mwen m di w m pa m pa site non w ankò. W ap tann pou m site non w, m p ap site non w. Ah, kounye a ap pran pòz pale. Ap pran pòz yo pale an kòd, e pa sa yo te moutre m nan Alpha. Sa vle di, se pa sa yo te moutre m nan Alpha, e pa sa yo te moutre m nan Akademi. Tout ti vòlè konn kòd lapolis. Lè yo sa pa vle di se polis yo ye. Kokorat, m p ap pale avè w lach. Parèt figi w anba live mwen an. Parèt figi w anba live mwen, ou pa menm ka parèt figi w, m p ap reponn ou, yon kokorat ou ye. Ou konprann? M ap pale avèk ti vòlè k rele Morvan nan. Ti vòlè telefòn. Bon Morvan, ou sot fè yon videyo ban mwen. Nan videyo a kote w ap di m Babekyou gad kote m ye, ou menm w ap ekri tenten sou mwen, bagay sa yo. Ou wè jan lavi w chanje menn, ou pa t dwe fè tenten pou yon telefòn. Gade w vòlè yon telefòn jodi a, gade bèl kote w t ap voye foto ban mwen, w ap montre m kote w ye. Morvan sot montre m yon kote la kòmsi yon bèl kote, l ap montre m yon bèl kote l ye, li fè videyo kote l ye a voye montre m. Se sa k fè m di nèg pa fè tenten pou lajan. Gade, gade w te al vòlè, gade w te al vòlè yon telefòn. Jounen jodi a wè w byen nòmal. Non m pap bloke yo non. Men m tou kite ti vòlè sa yo anba live mwen an. Paske nan e pa sa yo ye a vre m pa pè yo paske e fo kont yo fè. Pa ba ekri bon m sou gen youn ou wè kap plede ekri la. Ou menm ki sou moun ki pran pòz ap pran pòz polisye l. Wè kap di e pa sa yo te moutre m nan alfa. Lè di sa pa sa yo te moutre l nan alfa, e pa sa yo te moutre l nan akademi. Sou moun sa m rele l nan telefòn li manke kraze telefòn nan tèlman m pè m. Tèlman nèg la pè m wi. Epi wè nèg la vin radote anba live mwen. Ou konprann? E pa moun sa yo m ap reponn. E Morvan m vin reponn. Epi m ap pran anpil tan non. Morvan, m dwe gentan konnen mwen gen bon chinwa. Mesye oo! Vòlè a di, vòlè a di m li gen bon chinwa. Morvan kote se chinwa sa yo? Am tchan tchan nya, am yang nya. Piga nou ap pale avè w ap di vòlè telefòn an chinwa. Epi w panse kòmsi enfòmasyon ap bon sou moun non. Am nya nya Morvan nya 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 vòlè telefòn a. Nya nya Morvan a. Am tchia Morvan a pisi an vòlè telefòn pisi an. An Morvan nya nya pisi an vòlè an. An nya Morvan nya nya vòlè an. An nya pisi Morvan vòlè vòlè telefòn mete deyò akademi a pou vòlè an. Am tchia pisi an Morvan Morvan vòlè telefòn akademi. Piga piga pale chinwa avè w. Piga pale chinwa a Morvan. Morvan panse e di ap di l mwen kidnape moun wi. Men se moun ki gen bon sans yo m pap ret anpil. Ou konnen fò m bay Morvan repons li. Epi kounye a kouraj sou Jimmy a bezwen. E m ap pwofite di tout moun sa hein. Depi w wè moun fè ap rele nou nan telefòn mande nou lajan di e mwen menm pa okipe l. Paske nou pa moun fè bagay sa yo. Depi nou wè on moun, depi nou wè on moun ap rele n sou telefòn nou, ap ba nou menas, ap di e ke kòmsi se mwen menm ki rele e ke se tèl voye 4 sòlda vin touche, tout se ti vòlè. Gen k ap pran pòz ap imite vwa m e ke pou yo kapab, gen k ap imite vwa m e ke pou yo kapab bay moun presyon. Ok? Live sa mwen fè l, ou konprann, espesyalman pou m pale avèk Morvan. Ok? An chinwa, an chinwa, an chiaw, an chiaw Morvan, an chiaw Morvan, an miaw miaw Morvan miaw, an Morvan miaw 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 Morvan, miaw miaw, an miaw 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 miaw, miaw, Morvan miaw miaw, Morvan miaw miaw miaw, telefòn miaw, Morvan miaw, kite vòlè miaw, mimi miaw miaw, Morvan Morvan miaw, chat vòlè miaw, vòlè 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 machin nan Dèlma 19 miaw. Baz Dèlma 19 pou baz Morvan Morvan vòlè miaw miaw, mimi miaw. Am siaw Morvan piaw miaw miaw siaw miaw, am miaw miaw, am miaw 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 siaw miaw, am siaw miaw Morvan miaw, am siaw miaw Morvan vòlè telefòn am miaw am siaw miaw Morvan am miaw, am siaw Morvan miaw miaw mimi miaw Morvan miaw. Morvan, ou pa konnen sou mwen non Morvan. Mwen di lè w tounen Kanada w ap reponn mwen. Ou pa konnen sou mwen vòlè zenglendou. Pou moun ki gen bon sans, Obè Kiki Joseph te fè pati de jenès. Li kidnape timoun nan, li touye l. Kisa n ap fè kounye a pou n pa kite prèv? Nou t ap pran Obè Kiki Joseph, nou t ap tiye Obè Kiki Joseph, nou pa t ap kite kò l. Nou pa t ap bezwen nan tiye papa l, nou pa t ap bezwen nan tiye manman l, nou pa t ap bezwen nan fè tout bagay sa yo. Ti, ti, e, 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 ti kòmè k rele Morvan nan, men l dous tou wi, m bliye sa. O, gad yon bagay m bliye di mesye. Mesye o! Morvan! Yo di m ou siwolòjè anpil wi. Yo frè m, mwen menm m p ap met sekou andeyò. E m p ap site non, e a Morvan m ap pale. Morvan frè a di m ou dous anpil wi. Morvan miaw miaw miaw, dous, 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 dous makòs, Morvan miaw. Morvan miaw, dous, dous. Siwolòjè a miaw. Egare. Men lè w rive Kanada, met granmoun sou mwen. Kouman kisa w pral di sou mwen lè w rive Kanada? Ou pral di m vòlè, ou pral di m kidnapè, ou pral di Jovenel peye m pou m touye moun. E pa sa w ka di? E pa sa w pral di, ou pral di? Vòlè, zenglendou. Ah, gad chinwa, gad chinwa Morvan yo anba live mwen an. Morvan pa kidnapè, vòlè, Barbecue vòlè. Gade chinwa. Sa e chinwa Morvan yo wi k ap joure. A miaw chinwa miaw, chinwa miaw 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 miaw, miaw miaw parèy Morvan. A miaw miaw chinwa, chinwa miaw, a miaw mari miaw vòlè parèy Morvan, vòlè telefòn miaw, a miaw miaw chinwa. Bann egare, nou pa jan nou lach. Gad yon nèg nou bezwen, epi gade nèg la live. Epi pa janm kache figi nou, pa janm gen grenn nan mouda nou pou n vin kole atè a la. Bann salòp. Kounye a nou panse m pral pè nou. Nou panse m pral pran nou oserye? Misyon Morvan se kraze Jenèf. Epi fini. N ap remake Morvan di konsa ke, e ke sèl jan pou peyi a bon, fòk Babekyou mouri, fòk Iska mouri, fòk Krisla mouri. Ok? N ap wè sa Morvan mande. Tout ti vòlè Morvan yo mande anraje, sa e rezo a k ap frape. M p ap reponn ou. Avèk mwen pa nan kòd lapolis avè m. Se Morvan ki te fè 10 17. M p ap reponn ou sou moun. E pou sou moun ou menm m pa reponn ou pou lach. Ee. Bon mesye, m p ap rete anpil non apa. Oh! 1672 moun wi gentan. ap gade live la la, mesye. Ala piti towo e Barbecue a, mesye. Ala piti towo, mesye. Epi, kòmsi Barbecue a gon jan l kanpe, l pa pè yo. Moun ap di l fè silans, li pale pi rèd. E bon chans paske m voye je m gade dèyè yo pa di. Men sa toujou ap veye la. Nou toujou ap veye. E bagay. Bann egare, m toujou ap veye pou moun zòn nan pa pase dèyè do m. Pou lè n wè figi yo nan lari e lach nou ye pou n pa al fè yo anyen. E tandike n pa ka mache kole sou mwen. Ou konprann? Vòlè Mòvàn yo mande anraje. Se vòlè Mòvàn yo mande anraje la ap joure. Mezanmi, e pou moun sou rezo sosyo yo, m ta renmen nou fè analiz, moun ki konn fè bon jan analiz, pou n pa okipe ti vòlè telefòn ki rele Mòvàn nan e fè nou fè tenten. E si Obèd Kiki Joseph te nan Jenèf, si Obèd Kiki, si dam nan Evelyne Sincère te konn pran mesaj k ap di nan baz Jenèf pou l te pote ale sou Bèlè, sa vle di si nou te fè Obèd Kiki Joseph touye l, nou t ap tou pran Obèd Kiki Joseph nou menm, nou disparèt Obèd Kiki Joseph pou pèsonn moun pa jwenn kò a. Lè kounye a tout moun t ap di se Obèd Kiki Joseph ki tiye l, tout moun t ap al chache Obèd Kiki Joseph epi nou pa t ap janm jwenn li. Epi tout bagay t ap rete la. Bagay Mòvàn ap di konsa e ke nou kidnape manman Evelyne Sincère lan, bon mezanmi nou wè sa deja. Bon fon vire telefòn nan, bon mwen, ou ta pran chay lan, mwen gen vit machin, gen machin moun la ka plak, m pa vle nou wè machin moun yo pou n vin ap sible moun yo. Bon m ba nou vag. N ap al montre nou jan lari a bèl. Oh, se gwo ti lapli k tonbe la wi menn. Epi lari a bèl vre. Bon bagay, epi bon Delma 6 klere, klere, klere. Antouka, e sa k fè n te bezwen, e sa k fè n te bezwen nou remèt li, nou remèt nou nan prive pou n t al touye l, epi pou n te vin jete kò l nan zòn Dèlma 6, Dèlma 2, pou n te di nou k te fè sa. E sa n te bezwen? Non, m pa okipe yo non. Ou konnen tou, m fin manje, vant mwen plen. M di ban m fè yon ti trip avè yo. E sitou Morvan apèn poste, epi moun mwen yo Kanada rele m, moun Kanada yo di m, men Morvan apèn poste, yon ekip e apèl manke. Sa w konn vòlè ap fè la? Ou pa t ka pa vòlè vre, ou pa t ka pa dous vre. Jan frè a di m ou dous la, ou pa t ka pa dous. Gon lòt vòlè, gon lòt vòlè ki di menm vòlè a Morvan wi. M te poste e vòlè sa wi. E vòlè sa k sou foto pwofil mwen an. E vòlè sa k sou foto pwofil mwen an, vòlè ki di menm jan a Morvan mwen kenbe manman Kiki Joseph lan. Madan Deskouflè a. Ayy! Li di bandi apèn fè l travay. Gon nèg ki di menm vòlè a Morvan. Mesye, nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an, sou Jimmy a bezwen. Nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an di m, Leskouflè fè l fè Bagdad. E pa Bagdad non, Leskouflè fè l fè GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale. E Andy Apèd, Andy Apèd fè l fè GNB, Andy Apèd fè l fè GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale, Andy Apèd pa janm ba l travay. Epi l vin kote m Dèlma 6, al gad sou foto, al gad sou foto pwofil mwen an, n ap wè Jimmy a bezwen, n ap wè misye. Misye di m, Andy Apèd fè l fè GNB, epi Andy Apèd pa janm ba l djòb, pa janm fè l anyen. Li antre la, Andy Apèd te di l, Jovenel pral ba l djòb, li vini, Jovenel pa ba l djòb. Fòk nou ta fè yon bloke lari a, epi lè nou bloke lari a, pou yo mande nou poukisa nou bloke lari a, pou n di se paske e li menm ki se moun tout moun, e ke nou pa ba li, nou pa ba, yo pa, li pa nan gouvènman, e li ka reprezante nou nan gouvènman, pou yo ka ba l pòs, epi kounye a lè l gen pòs la, e ke depi l gen pòs la, e nou k gen pòs la, epi l ap voye kòb ban mwen chak mwa. Epi, men sa k pral mennen tout zen yo, epi anyen pa fèt, e mwen ki te di misye nou m fòme G9, epi tout bagay sa yo. Sa la nèg renmen m mesye, nèg ki pran pòz polisye la, men w di l bon polisye vre non. Li la l ap ekri pou m ka reponn li. Epi w tande yo pa renmen m non. Y ap di m vòlè, y ap di m kidnapè, yo pa ka pa vin chape anba pòs mwen. Wouy! Men l gentan ekri la ankò. Ay, lè a mesye. Ah, bon ti dlo menn. M fin pale. M kite live la babay. Mezanmi, kòman w ye? Sa va? Bon, e te yon reyèl plezi pou m te avè nou. M fè rezime live la deja. E ke moun ki t ap pale avè Jimmy Cherizier, pou moun ki pa konnen l, yo ba nou ti non jwèt Barbecue. Diego, m ap poze m, m ap poze m. Epi ale m ale tou. Kòm m te gentan fè rezime live la, m vle tout moun konnen ke pa gen bagay konsa, si nou gen bon sans, si Robert Kiki Joseph te nan Jenèf, nou t ap annik pran Robert Kiki Joseph nou disparèt li, nou pa t ap kite prèv, pa gen moun ki t ap ka jwenn anyen pou yo di. Se paske nou konnen nou klè a konsyans nou, nou konnen misye pa nan Jenèf, e ti dam nan pa t konn vin nan baz nou, nou pran misye nou mete bay lapolis pou e ke pou yo fè travay yo. Kounye a, si e pa plan sa nou te genyen, si n t ap fè yon lòt bagay pou n te jistifye lajan Dimitri Vorbe a Reginald Boulos la, sa e bagay ki gade nou. Epi, moun ki pa t konn sa n ap di yo sa. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, pi soude ke jamè. M ale.